frape lapriyè. Papa, men pitit ou. Sekou m ap mande w pou peyi Men pitit ou yo ki koube trè trè ba devan w jodi a. Sa w te fè pou ti pèp Izrayèl. Ki vin mande w gras. O papa, fè l pou pèp ayisyen. Ke nou gen k ap anfondre de jou an jou. De 1804 O Granmèt, a 2015. Sa fè 211 lane depi ke peyi nou pran endepandans. Pou peyi mwen. Sa w te fè Men depi lè sa, papa, ti pèp Izrayèl. Nou pa janm kapab fè yon pa an avan. O papa, fè l pou nou jodi a. Chak lè pou ke nou ta fè de pa an avan, nou fè kat pa an aryè. Men papa, fè yon bagay pou nou non. An nou priye Bondye. M konnen w se yon Bondye de konpasyon. Menm jan w te delivre Nou pral rele Izrayèl anba men mechan. An nou Delivre nou tou, papa. Granmèt, pou Nou kriye. Ayiti chanje. Nou rele. Dlo nan je nou pa janm seche. An nou priye Bondye. Pafwa nou mande sa ke nou fè n ap peye. Nou pral rele lè Paske tout kote ke nou rive nou gen pwoblèm. An nou rele papa. Tout kote ke nou rive. Pou Ayiti Yo pa ka trete nou jan ke nou sipoze ye. Akòz de dirijan nou. Mwen di chanjman. Peyi ke nou te konn ede. Chanjman. Se yo menm kounye a k ap pase nou nan betiz pou eta nou. Se nou menm. Tout kote n vire se pwoblèm. Isit Ozetazini, yo lage chyen dèyè nou. Nan Bahamas, nou gen pwòp frè nou avèk sè nou ki nan kache k ap dòmi sou pye bwa akoz de sitiyasyon peyi a. Men papa, di yon mo non. Zansèt yo te Di yon mo. mouri pou n te gen libète. Lè n ap gade Sendomeng ki la a, yon peyi nou fè kèlke ane ap okipe, Chenn nan soti nan men. Pou ke kounye a y ap pouse do nou lakay yo. Men l toujou nan Yo tiye nou, yo rache nou, yo pann nou nan Sendomeng. Men papa, kilè w ap di yon mo pou nou? Desalin te mouri. M pa kwè zansèt yo te travay pou sa. Kapwa lamò mouri. Zansèt yo bay lavi yo pou ke Ayiti viv lib. Men papa, sa pa janm fèt. Pafwa m ap poze tèt mwen kesyon. Mwen di bon, si Desalin avèk tout Tousen Louvèti te ka pale pou ke yo ta wè nan ki eta ke nou ye, kisa ke yo t ap di? Kisa ke yo t ap di? Yo goumen pou ke yo dekolonize peyi a. Yo goumen pou ke yo kapab kouri dèyè enperyalis. Tandiske, sa fè 211 lane depi ke n ap pase mizè. Yo rantre lakay nou lè yo vle, yo fè sa ke yo vle. Men nou menm lakay yo, yo kouri dèyè nou, yo tiye nou, yo lage chen dèyè nou, yo fè n ap viv nan kache. Men bagay ki pi fè m mal, papa, se lè ke m wè se pwòp frè nou k ap toupizi nou. Se pwòp frè nou ke yo lage yon ti monnen nan men yo, bay yon ti kal manje pou ke yo toupizi nou. Pwòp gouvènman nou vann nou bay Sendomeng pou koupe kann. Epi gade kòman ke n ap pase kounye a. Yo lage tach sou do nou tout kote. Yon peyi ki te si tèlman bèl, yon peyi ki te si tèlman dous. Nou menm rive nan yon moman kote ke nou pa ka sikile paske pa gen sekirite. Tout kote w pase se goumen, se tiye moun. Sanzatann konsa, nou vin tonbe nan yon pwoblèm kidnapè. Anvan anyen lè w pa tande yon moun, si yo pa kidnape l oubyen yo tiye l. Men papa, kisa ke nou fè ke n ap peye? Antre nan lespri nou, antre anndan kè nou, Papa. Moutre nou renmen youn ak lòt. Moutre nou renmen pou ke yon lè kapab rive, pou ke se pa menm nou menm k ap tiye frè nou, k ap vann frè nou. Yon peyi ki tèlman di, kote ke moun pa ka manje, malere pa ka travay. Men tout kote w pase, papa, se lagè. Swadizan di ke nou gon gouvènman, men gouvènman pa ka defann nou nan okenn anyen. Paske gouvènman sou lòd kolon, gouvènman nou sou lòd enperyalis. Nou pa ka pran desizyon pou tèt nou depi 1804. Enperyalis yo otan antre anndan peyi nou, yo menm kòmande lachanm nou. Yo menm kòmande konstitisyon nou. Men papa, m pa kwè ke Desalin avèk Tousen te mouri pou ke nou te viv nan yon eta konsa. Sa fè nou lapèn, sa fè wont. Moun yo rache nou pa ti mòso Sendomeng. Yo pran rès nou, yo mare l, yo trennen nou dèyè machin yo, dèyè moto nou. Yo pann nou. Men papa, di yon mo non papa. Di yon mo pou peyi a, di yon mo pou pitit ou. Paske m konnen ke w se yon Bondye de konpasyon. Ou Bondye ki renmen pitit ou. Men papa, tanpri, tande priyè nou, tande priyè nou. Mèsi bokou papa. Mèsi bokou papa. Tande priyè nou. Mèsi.